Bonjou pèp ayisyen, endijèn mwen yo kòman nou ye? Moman an rive pou nou wè sa k ap dewoule la ebyen li pa bèl pou timoun nou yo, li pa bèl pou peyi nou, li pa bèl pou pyès moun, pou granparan nou yo, li pa bèl pou zansèt nou yo e li pa bèl menm pou kreyatè nou an, paske jounen jodi a tout moun sa yo y ap desi de nou, yo wont de nou, paske yo pa t batay, yo pa t batay pou Ayiti nou genyen jounen jodi a ta rive nan nivo sa a. Ebyen jounen jodi a mesye dam, si se pa t kreyatè a ki te kanpe pou nou, opresè yo t ap gentan fini avè nou deja. Kisa n ap tann toujou pou nou wè ke se Ayiti ki mèt mond lan? Kisa n ap tann toujou pou nou wè ke se Ayiti ki tout richès mond lan? Paske n ap wè depi lè Bondye fèmen Ayiti, ebyen loksidan tonbe plat atè. Depi lè Bondye fèmen Ayiti, enben ekonomi mond lan ap tonbe. Depi lè Bondye fèmen Ayiti, blan pa ka fè sa yo te vle yo. Yo pa ka jwenn pasaj pou fè anyen, anyen, anyen ankò. Ebyen nou menm pitit peyi a, nou menm pitit ewo endijèn yo, nou menm pitit Desalin, nou menm pitit Jan Filip Do, nou menm pitit Manni, nou menm pitit tout gran jeneral divizyon militè yo, ebyen nou menm nou ankò la. Anpil nan nou pa t ko vle fè sifas paske moman an potko rive. E ti mesye k ap teyorize popilasyon an, ti mesye k ap simen laterè yo, jounen jodi a l lè li tan pou nou pran konsyans, pou nou wè ke nou tout nou s on sèl. Lè n ap gade sa ki pase an Repiblik Dominikèn, yon Ayisyen k ap fè seren, ebyen lapolis dominiken fizye, fi antre anndan yo fizye l, paske lè yo soti, yo wè yon seri de bagay k ap pase mezanmi, franchman, l ale pou l fè bak, ebyen yo vide katouch sou li. Gen youn yo tire sou plas, gen youn yo tire nan vit la, vit la fann vizaj li, ke li ta pral, lè li ta pral rive lopital, m pa konn si se ògàn nan kò l yo ta pral pran pou fè yon seri de bagay, epi vant li ta pral vin tou di, anba l vin pa ka regle anyen, alòske se nan yon ponyèt li te pran katouch. Jounen jodi a, mesye dam, dirijan nou yo, yo gen pou mouri fyèl pete, yo gen pou mouri san trip, menm jan a René Garcia Préval, paske yo fè pèp sa twòp. Ebyen, tout moun k ap pran pòz boujwa santi nan mitan nou yo, ebyen, jounen jodi a, sa k pral vini yo, manman pitit se mare vant. Paske nou fenk kare wè moun pral mouri Ayiti, paske Ayiti k pral genyen an, nou p ap genyen l avèk tout mangous sa yo, nou p ap genyen l avèk tout toutous sa yo, nou p ap genyen l avèk tout tchoul blan sa yo, nou p ap genyen l avèk moun k ap maltrete, k ap peze sa ki pi fèb yo. Nou p ap genyen l avèk moun k ap bwè san pèp la. Nou p ap genyen l avèk moun ke pèp la fè konfyans epi se yo menm k ap vann yo kòm esklav. Se yo menm k ap vann yo bay lòt nasyon. Ebyen, jounen jodi a, Bondye vle nou konnen pèp ayisyen ke nou deja delivre. E mwen menm k ap pale la, m ap viv aletranje. Men se kò m ki aletranje. Nanm mwen, lespri m, tout sa m ye, se ann Ayiti l chita. Sa fè m mal anpil lè m ap gade sa nasyon ki si fòt sa ap pase. Chak fwa m sonje jan nou ap konn ap chante, Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte à tous les yeux, hein, puissante et forte à tous les cieux, hein, devan je tout lòt nasyon. Ebyen, pa gon nasyon ki fòt tankou Ayiti. Jounen jodi a, si Papa Dessalines, notre grand empereur Abbas Baba Saloum, ebyen, si se t on blan l te ye, lemond antye t ap fyè pou te pale de li. Tout moun t ap fyè pou te pale de li. Men, yo fè tout Ayisyen rayi Baba Saloum, papa nasyon an. Enben, nenpòt pèp ki pa respekte zansèt li, enben yo diy pou yo mache nan labou, nan malabou, paske nou son pèp engra. Si pa t gen Baba Saloum, si Bondye pa t chwazi Desalin, enben jounen jodi a se nan yon chan kann nou t ap ye zanmi m, chenn t ap toujou nan pye w, enben yo t ap toujou ap fèmen bagay nan tèt ou pou ap fè w manje twalèt, yo t ap toujou gen manman w devan w pou y ap koupe tèt yo, koupe zòrèy yo, koupe ponyèt yo prezans ou, ou pa t ap janm ka fè anyen. Jounen jodi a m wè gen anpil fo ayisyen, paske depi gen de fason yon ayisyen ap pale, ou wè ke li pa ayisyen zanmi m. Gon pakèt fo ayisyen k ap di ke Ayiti potko prè pou endepandans, li potko sesi, li potko se lotbò, men non. Se paske nou te chwazi manje papa nasyon nou, se paske nou te chwazi pa mache nan prensip ke Bondye kreyatè a te bay, se paske nou pa t chwazi fè sa Bondye Senyè nou an li menm, li mande nou fè. Jounen jodi a nou anbrase tout sa loksidan ap bay kòm relijyon. Nou kite relijyon fini avèk Ayiti. Jounen jodi a se legliz k ap bay zam, se yo k ap fè yon pakèt bagay. Epi yo tout se ipokrizi. Jounen jodi a kiyès nou wè k ap chante lanmou? Kiyès nou wè k ap chante yon pakèt bagay? Ebyen se moun y ap di trè souvan ki vodouyizan yo. Se moun y ap di ki nan e ki pa kretyen yo, se moun sa yo k ap chante lanmou trè souvan, majorite ladan yo. Jounen jodi a, kisa nou wè legliz la le plis ap preche, se divizyon. Paske li di w, depi entèl, depi entèl se vodouyizan, ou pa dwe tande l, ou pa dwe pale avè l. Depi moun nan li pa kretyen, li pa gen menm pwendvi avè w, ou pa sipoze pale avè l. Tout sa yo se divizyon k ap preche. Enben nou menm, Bondye li tande tout moun, se Bondye k pwoteje tout moun. Nou menm, vrè kretyen, moun k ap swiv Adonay, moun k ap swiv Kreyatè a, enben nou fèt pou tande tout moun, paske nou se frè, nou se sè. Jounen jodi a, sa, se pa paske koulè po moun nan se nwa, li vle di l se Ayisyen. Mwen menm, mwen grandi, mwen wè ke gen anpil moun k ap viv ann Ayiti men ki pa Ayisyen vrèman. Yon Ayisyen s on moun ki gen lanmou. Yon Ayisyen s on moun ki gen konpasyon. Yon Ayisyen s on moun ki konn pwochen l. Yon Ayisyen s on moun ki renmen pwochen l. Oke? Ayisyen an, li p ap tiye Ayisyen parèy li. Men Ayisyen an, omwen, li ka nan gè, li ka kanpe pou defann Ayisyen parèy li. Jounen jodi a, se menm moun ki nan mitan nou yo ankò yo itilize. Pèp ayisyen. Wi, nou gen Afriken nan mitan nou, men se pa nou tout ki Afriken. Oksidan konnen byen ki moun nou ye, e se poutèt sa yo kenbe nou nan sa yo kenbe nou an la. Y ap bat pou yo desann nou, paske s on wont pou tout endijèn Ayiti yo, pou moun nou te ye, hein, pou moun nou te ye, eben jounen jodi a, yo vin redwi nou nan sa nou ye a. Men pèp ayisyen, yo tout, yo toujou pè nou, paske yo konnen lè nou pi piti, nou pi frajil, nou pi fò toujou. Pa bliye, an Crête-à-Pierrot, nou te sèlman 1200 moun anndan fò a. Yo menm yo te plis de 25 000 moun. Men, prezans Kreyatè a te ansanm avèk nou. E se li menm ki di lè nou pral nan batay, enben konnen chofa. Enben lè nou fè sa, se prezans li nou anonse pou vin fè batay la pou nou. Enben chak Ayisyen achte chofa. Soufle chofa. Paske Ayiti an gè. Lemond antye ap reyini kont nou. Men nou menm, nou toujou, nou kite yon pakèt dirijan sansal, nou pa vle fè peyi. Jounen jodi a, Repiblik Dominikèn, yo fè reyinyon sou nou, sou do nou. Yo fè konnen ke, enben, nou se yon menas pou yo. Lè yo di sa, yo menm yo gen militè, yo byen ekipe, yo panse yo pral kapab anvayi Ayiti jan yo vle l la. Men, ayayay! Kreyatè a toujou la, l syeje ann Ayiti. E ou ka tande menm yon seri pwofèt afriken ap di w wi, le Saint-Esprit de Dieu est à Haïti, est en Haïti, ok? Le Saint-Esprit de Dieu est en Haïti, wi. Anpil nan nou, nou konnen Bondye syeje Ayiti, paske Ayiti se wòch ki te soti de nulle part la, enben ki te kraze estati wa Nebikadneza. Ebyen, pèp ayisyen, jounen jodi a m vle di nou, fyè ke n se ayisyen. Mwen menm mwen kontan paske Bondye te fè m se ayisyen. E Bondye toujou epanye tout moun ki renmen frè yo, ki renmen pwochen yo, tout moun k ap fè sa ki dwat yo anba tout malè. Lè mechan an prepare yon mal pou moun sa a, enben se li menm ki tonbe ladan l. Enben tout mechan k ap fè konplo sou do peyi Dayiti, k ap fè konplo sou anpi Ayiti sa a, enben aneyantisman total pou tout enmi ayisyen yo, kit de lwen, kit de prè, kit sa k ann Ayiti, kit sa k aletranje. Jounen jodi a, benediksyon pou nou menm tout pèp ayisyen an. M gen anpil mesaj pou m pote pou nou. Pa bliye abone avèk paj sa a, paske nou gen anpil mesaj biblik, nou gen anpil bagay nou pral pataje avè w. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje chak vrè endijèn Ayiti yo.